Bondye beni nou. Amèn. Gras Bondye avèk nou. Amèn. Ann leve men nou, ann di, Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Pou nou kòmanse avèk sèvis nou, n ap chante kat kreyòl, chan esperans, ki di, Jésus laissez marcher. Amèn, amèn. Jezi lese m mache ak ou. Papa. Byen kontan pou fè sèvis ou. Di mwen tout sekrè ou genyen. Ede m pa enkyè pou demen. Amèn. Mèsi paske nou te byen chante. Kounye a n ap tande frè Samuel ki pral kondui nou an priyè. Frè Samuel, m pa konprann ou. Legliz sa legliz manman ak papa w li ye? On priyè ou ba w fè se ou vini legliz la lè w vle a. Souvan se map pran kat la kareman. Ay legliz la e lajan ki ladan. E fini sa pou m di a. Legliz Bondye beni nou. Amèn. Gras Bondye nan nanm nou. Amèn. Nou pral priye pou nou envite Bondye nan mitan nou. M ap mande nou kapab mettez-vous debout, nou kapab fè priyè sila. Fèmen zye nou. Senyè Papa nou anwo nan syèl yo, nou di w mèsi pou gras ou. Mèsi pou privilèj sa ke w akòde nou chak ki la. Kote ke ou fè nou kite mezon abityèl nou pou nou kapab rive la anvan. E n ap mande w va avèk nou, ou va gade nou, ou va pran kontwòl nou. Frè Ben Junior, ou va toujou avèk nou. Ede l Senyè Dye, paske ou konn sa l ap andire nan moman. M ap mande w papa ou konn tout sa k gen pou fèt Senyè pastè ki pral pale ou va avèk li ou va lave nou chak ki la amèn. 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 Frè e sè, Bondye beni n. Amèn. Si n kontan lefètke n nan gras sa, ann di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Ann ranmase fòs enèji, ann di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Mes frères et sœurs, se yon privilèj pou m kapab ansanm avèk nou kòm dabitid. Men fwa sa a, li pi espesyal paske aprè vizit mwen an Chin, mwen santi ke Bondye vle m fè yon lòt chimen avèk legliz la. Mes frères et sœurs, pandan ke m te an Chin, mwen te jwenn chans rankontre yon gwoup misyonè o nivo mond lan, kote nou te ale sou tèt mòn Chimalawe, nou te al chèche pye Bondye. E se nan priye Bondye revele m yon seri de bagay k ap pase legliz la. Se pou sa, nan kad etid ke nou genyen jodi a, nou gen de tèm ke nou pral eseye pale sou yo. Nan sousi pou ke nou kapab sove legliz la. Èske konbyen moun ki kwè ke nou kapab sove legliz la an depi de tou? Amèn. Èske yon lòt fwa, beni swa Etènèl. Beni swa Etènèl. Mes frères et sœurs, avan ke nou al trete de tèm sa yo, nou te gen yon devwa ke nou te bay Sè Magarèt. Fè sa nou wè. Fè sa nou wè avan w ekri. Se mwen k ap di lè pou ekri. Ok? Donk, nou te bay Sè Magarèt yon devwa pou l kapab pale nou de kisa fònikasyon ye. Sè Magarèt, kisa fònikasyon ye? Pastè, fònikasyon se lè yon moun al nan relasyon ak mennaj li san ke li poko marye. Se vre Sè Magarèt, ou konnen kisa fònikasyon ye. Men èske ou pratike l? Wi pastè, jan li dous la. Chach. Ebyen, se vre ke sè Magarèt mwen konprann sa w ap di a, paske m raple m alepòk, mwen te renmen ak yon demwazèl bò lakay mwen. Mwen te vle kite fònikasyon, li pa t osi fasil. Mwen priye maten, m priye aprèmidi, demen, fònikasyon pi rèd. M panse ke mwen p ap diskrimine w lòske ou toujou ap pratike fònikasyon. Men m konnen Bondye, Jezikri ki te vin mouri pou sove limanite a, l ap kapab sove w. Paske li di nan 2 Korentyen 5 vèsè 17, legliz, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses. Konbyen moun ki kwè ke sè Margaret ka devni nouvèl yon lòt fwa? Amèn. Yon lòt fwa, beni swa Etènèl. Beni swa Letènèl. Mes frères et sœurs, tankou m te di l la, depi sou mòn kote m te ye Lachin nan, Bondye te revele m sa. Frères et sœurs, tankou m te di l la, depi nan kòmansman, nou pral pale sou de tèm, ki se fònikasyon avèk adiltè. Jodi a pou n sove legliz la, Bondye revele m yon pakèt jèn gason, jèn fi ki poko marye, men k ap frape lestomak yo ansanm. E gen yon pakèt mesye, madanm marye tou ki legliz la, ki ap frape lestomak yo avèk moun ki poko marye, se di y ap pratike adiltè. Nan sans sa, m ap mande a tout jèn legliz la ki nan fònikasyon, yo kapab mete yo de kote pa isi. E tout jèn ki poko nan fònikasyon menm jan ak pitit fi m mwen konnen an, m ap mande l kapab prete pou n kapab fè yon priyè espesyal pou moun ki nan fònikasyon. E de menm aprè, nou pral gen pou n fè sa pou tout moun ki nan adiltè. Sa li rele tès de konsyans e d'honnêteté. Nan sans sa, n ap mande tout jèn yo kapab kòmanse pa deplase lefètke y ap pratike fònikasyon. E aprè n ap pase nan moun k ap pratike adiltè legliz la, mes frères et sœurs, pour la gloire de Dieu. Ann eseye fè sa. Oh, sè m, m pa ta ka panse w nan bagay konsa. Bagay dous sa, pastè, ou pa pou mwen. Oh. Ou wè sa, yèswa m mouye mèch mwen, aswè la. Pou m vin di w pastè, fè sa Noè vini, wa. Oh. Fè Jozèf vini, wa. Men pastè, sèl ou menm ki wa. Tèt chaje, legliz la tonbe nan mili milo. Frè sa nou wè, frè sa nou wè, pran nòt. Pi aprè, sè sa pa gen lòt sè ankò? Oh, ma sœur. Ou kap rakonte m nan ki sa, nan ki meli melo w ye? Ou prèske fè sann kounya? Alelouya, alelouya. E pitit, e pitit, ou rizèz. Ou nan fònikasyon kareman w ap ranpli legliz la. Ala de zen papa. Amène pas. A di legliz la pran nan tòg tou? Yo bon. Oh. Bagay la. Frè sa nou wè. Ou pran nòt? Ooh Jezi gen bèl nou di wi sè. An depi di beni swa Etènèl. Beni swa Letènèl. Paske tout sa se pou li kapab manifeste gran grandè. Mes frères et sœurs, sa montre nan ki nivo ke legliz la te nan bafon peche. Frè sa nou wè. Fèt sa m konnen, an depi de tou, kan t al nan syèl la, mwen avè w pral nan syèl kanmenm ak madanm mwen. M deja pèdi espwa sou timoun mwen, mwen menm ak madanm mwen ak frè sa nou pral nan syèl kanmenm. Kanmenm. Ebyen, I am going to the syèl. An nou eseye fè menm jès la moun ki marye yo. An nou eseye, si nou nan adiltè, an nou eseye retwouve moun sa yo ki konsyan de eta yo. E m rete kwè Bondye, nan omnisyans li, nan omnipotans li, L ap kapab sove nou lefètke nou konsyan. An nou fè menm jès la pou nou kapab delivre legliz la anba peche ke li ye a. Se pa grav frè sa nou wè. Paske mouche sa m gen video l deja kote l ap fè bagay avèk sè ti Mari. Se pa grav. N ap kontinye. Madan Pas, m pa konn pa nan bagay konsa. E frè sa nou wè. Nan mwen genlè tès la prèske fini wi. Pa konnen pou nou. Nan pran ak ti sa yo. Frè sa nou a pa pè reponn mwen, sak pase? Nan pran ak ti sa yo. Frè sa nou wè. Beni swa Letènèl pas. Ki nou fò di beni swa Letènèl pas. Frè sa nou wè, ou menm kap ede m pran nòt pou jèn yo ki pa. Talè, ban m bay sè ke nou wè nou pran nòt pou yo. Oh. Pas, bay sa pas. Premye fwa ke pas m te pratike bay sa pas, li te ale nèt. A vle di ke m nan fon, m nwaye pas. Pas, li dous wi pas. M pa baw manti pas. Wè m fè gade w nan je e pa fè m bon. Men pas, adiltè a bon wi pas. Pas, lè sa bon je dènye man fè m yous pas. Li gon pèsòn ankò yous pas. E reziste pou Bondye kenbe m wi pas. M ap ka ret avè w la pas. Paradi la pou ou se la l ye pas. Ouff, gad nan ki nivo legliz la tonbe non. Pou tout moun te gen espwa pou al nan syèl yo finalman nèt tout al nan. Men mwen konnen kanta mwen menm, pa al nan syèl la se radòt. Paske m konnen ke Bondye fè chimen avè m e l pa janm kite m tonbe nan betiz. Mwen gen 2 moun toujou. Omwens, mwen te kwè si m pral nan syèl, m panse se te mwen sèl. Mwen gen 2 moun nan sal la toujou. Madanm mwen avèk sè Kenya. Madanm Pas. Aprè sa nou wè sa k pase ankò. Pas, pas, kite m pale, pas. Ay yon dwòl di kite m pas. Sa mwen sèl ki te lage m wi, pas. Ki, w ak kiyès ankò? Pas, mwen menm, pas, mwen chita la, pas. Pa fè m swiv. Don't do me that. Pa fè m swiv. M ap ale, m ap pèdi gras la mwen, an ale, m ale. Madan Pas, sa k pase? Madan Pas, sa k pase? Eksplike m! Nou de kenbe, nou de. Non, si m pa ka boule pou kò m, cheri. Vini, vini. M pa ka kite pou kò m. Madan Pas, eksplike m de ki manigans betiz sa ap fèt nan fanmi mwen. Pas, lè m te konn di w m sou sa, se levanjil ou te konn mache. Levanjil la pa t ase pou ou? Lè m t ap chache manje pou m te manje, frè sa nou wè te tou nan lè pou m te manje. Pa gen pwoblèm. Sa pa gen anyen ladan l. Sa vle di m ka konn konbyen kout pitit ke yo ban mwen nan fanmiy lan. Se lavi. Men tout sa m rete fè se pou la glwa de Dye. Senyè pa kite nou peri non legliz la. Oh. Se a omwen gen yon moun ki rete legliz la toujou. Omwen gen sè Kenya. Sa se pa janm pa nan jèn legliz, pa janm pa nan vye vil. Moun ki toujou prè pou ede pastè a nan a tou lè nivo. Sè Kenya men, ki pa. Sè Kenya, ann di beni swa Etènèl sè Kenya. Bon se ou menm kap tann. Sak pase sè Kenya? Nou pran bas. Ou genlè bliye se ou menm ki te fèm kenbe mari. Ou serye sè Kenya? Si m serye, kote m serye a? Yè swa menm m vin lakay ou vin mande w pou m vin mande w Pa vin fè m silans la, verite pa kache. Sou manti pa fou. Men se pa sa m te planifye. Kòman kisa m te planifye? M te fè sekrè pou ou menm? Wi, wi, se sa. Oh! Oh Jezi! Yè swa, ou tèlman chifonnen m. Humm, sa fè m mal. Ou manke toufe m wi paske m pa t di sa. An ale nan yon Sè Kenya m nan bagay sa tou? Ou ladan l. M ladan l tou? Ou ladan l menm. M ladan l tou? Wi ou ladan l. Oh. Bas, vide ladan.